Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi, m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandansetan mwen san viza. Ou pa jwenn san viza, e nan tele m konn wè pizza. Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi, m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandansetan mwen san viza. Ou pa jwenn san viza, e nan tele m konn wè pizza. Lamizè soti l ban m pwopagann pou l touye mwen, mwen gen dòmi, m pa gen kabann. Pwoblèm pou kont mwen, m ap Ale w pa leve Estati. Mezanmi, bon vye rad yo fwèt atè yo pa leve yo pou wè kouman ou pa lekòl. Enben leve non bon. Wi papa wi bon wap grate kòw ou gen pis. Kounya m leve m ki. Enben degaje w degaje w degaje w degaje w lè a leve lè a rive. Wi. Degaje. Yo, ou pa wè jan m fre menm? Mwen kijan m ye menm? Se fanm ki mete m konsa wi menm. Tout nan lavi, e pa sèl koze fanm, mete rad ki enpòtan nan lavi. Fò demen tou, lè ou gen yon timoun fò w ka bay manje. Ou wè tankou si papa m te rive fini lekòl, jan l ap bat pi fè m fini an, ou wè jounen jodi a, m pa t ap malere konsa. E pa vye tenis sa m t ap pran pou m ay lekòl. Bonswa. Kisa pou m fè pou ou? Jan m depanse nan ou menm? Si m pa di w an verite ou pap ka konprann se mwen k pou di w ebyen ban m di w mwen konn chita lè pou m leve mwen vin wè twoub mwen vin tou di pandansetan m pa jwenn manje kay vwazin nan l ap gaspiye lamizè fè m reve gwo lo pi bèl souvni m se nan dòmi w ap vin pale mwen de viza pandansetan m pa konn viza èske w pa jwenn lavi m biza lamizè fè m fè rèv biza w ap rakonte moun jan w ere pandansetan chak jou w plere ou pran plezi w jete janbon pou ta rannsòk. Lajan konn gen mache, pa gen chabon, defwa tou konn gen chabon, men pa gen mache. Lakay la konn gen manje, men pa gen chabon, defwa tou konn gen chabon, men pa gen manje. Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandansetan mwen san viza. Ou pa jwenn sa viza, e nan tele m konn wè pizza. Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Wouy Bondye gade mizè malere gade mizè malere Bondye letènèl gade mizè malere. Estati! Lètil papa. Ou pa pral lekòl ou pa pa leve Estati. Mezanmi, bon vye rad yo fwèt atè yo pa leve yo pou wè kouman ou pa lekòl. M ap prale wi papa. Enben lè a rive wi, leve non. E gad on mizè mezanmi gad kilè l ye ti nèg la pa leve pou l al lekòl granmèt. Fò w leve pou kontinye lekòl la menm si nou pa gen anyen estati Bondye leve non. Wi papa wi. Enben leve non bon wi papa wi bon wap grate kò w ou gen pis. Kounya m leve m ki. Enben degaje w degaje w degaje w degaje w lè a leve lè a rive. Wi. Degaje w estati pou al lekòl paske nou pa ka nan mizè toutan. A vle di gen nan lè lekòl la. Wi lè lekòl wi. Ak mwen m ap bat m fini m kite tout bagay san reponn. Ah men bon ou pa ka kite deja se mwen pou konnen se lè m pa ka pa ankò pou kite lekòl la estati. Ah. Ok. Wi, ranmase vye rad yo, ranmase vye rad yo mete nan solèy. Solèy lè m fini m ka mete rad m lekòl la. Ebyen mete yo nan solèy, mete yo nan solèy, mete vye rad yo nan solèy. Men ok. Wi. Mezanmi gade mizè Bondye papa, m pa gon goud Bondye etènèl pou m pa mete a manje lekòl la granmèt. Ki mizè m sa Bondye? Papa, mwen kounye a men prepare m pou lekòl la wi. Mwen ben lè a rive pitit la men degaje w nou pral benyen pou al lekòl la non. Ok. Mezanmi lè a rive pitit degaje w non. Wi. Depi m konnen m fèt m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi m reve m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje pandan se tan mwen san viza. Ou kwè Bondye, son mizè m ap pase Bondye, men vin ap lekòl la Letènèl. Se grenn de goud mwen gen pou m bay Bondye Etènèl Granmèt, men pran zòb pou non Bondye, pran zòb pou non Granmèt. Papa Letènèl, men depi maten men sèl grenn de goud m leve avè l lakay la Bondye, pou pitit la ale lekòl pou m bay. Men tèlman ke nou nan mizè, gade, gade mizè m ap pase, gade mey, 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 on diri blan tou blan. San lwil mezanmi Bondye papa gade mizè map pase men men gade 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 men tou blan yeswa nou tou men tèlman ke pit la paka manje men sèl 2 goud men men dènye sa pit la fini oh Bondye papa gade pou kisa map fè jezi papa letènèl kisa map fè men dènye sa fini sèl li menm genyen bon m pa gen kòb ankò. Bagay gade, men, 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 pa gen anyen. Anben, m gon ti asouk la wi, lè w prale, dekwa ou ka manje 2 goud la a inè. Lè yo bay rekreyasyon an, w a manje 2 goud la. W a bwè yon ti kafe anvan w al lekòl la pitan. Ap reziyen nou, se malere nou ye. Anben oke papa. Anben oke dakò, se malere nou ye. Pa dekouraje, pa koute w lè w wè lòt nèg yo ap manje bon bagay la yo pitan wen pa fè gwo lide non dja Bondye konnen. Anben oke papa. Degaje w, degaje w, degaje w. Degaje pitan, lè a rive. Men gentan fè, men gentan fè 8 è 31. Degaje w pou al lekòl. Pa dekouraje pitan. M ap chita deyò a la, lè w prale w a pase kote m pou m ba w 2 goud la. Anben wi papa. Wi. Oh. Menm chèz m pa gen lakay m pou moun chita. Lekòl, lekòl, lekòl. Men m reziye m. Kòm yo di m se li k ka fè m moun nan lavi. M reziye m. M al lekòl la. Epi tou nou lekòl ki pa ka fini. Lekòl la bay pwoblèm. E fò m fini wi, paske m gon rèv nan lavi, fò m ta fini lekòl. Lekòl la k bon pou mwen, se lekòl la pou m ta fini, pou m ta reyalize rèv mwen. Tenis lan fini. Tenis lan fini. Bondye, gad byen kòb yon jou m ka achte yon bon tenis lan. M ap priye yon gras Senyè. Papa! Pitit mwen! M fini. Oh, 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 oh! Gade mizè non Bondye. Enben, epi tan mwen. Pitit mwen ou fini. Wi. M ap tann pou m ale. Enben, enben pitit mwen, ou konn move lavi m mete pye. Sèl 2 goud m genyen nan men m pou manje lekòl la wi pitit mwen. 2 goud, 2 goud, sa 2 goud ka fè? Anben mezanmi pitit, fò w wè kouman sitiyasyon lavi a ye pou nou. Fò w wè lavi a pa bon pou ou, bon se lè w ye bon, gade leswa. Wi se vre papa, men tout papa timoun yo ba ou gwo kòb pou yo manje wi. Anben pitit mwen, si m te gen lajan yeswa, èske se koulè sa m te ka fè ba w manje, w se pitit gason m gen, men koulè bagay nou fè yeswa, bon menm manje w pa manje, men li, y ap kite lè konsa m bay ba ti poul yo manje. Anben pran 2 goud la men sa w ap fè pitit mwen. W ap manje yon goud lè yo bay rekeyasyon an. Lè w lage w ap vini, w ap manje lòt goud la pitanm. Pitanm pa dekouraje non. Papa koye sachè, koye sachè m te mete kaye a. Bon, sachè sa menm non mwen pa konn nan ki peyi ye non m te mare 2 ti grenn bannann ladan m ta, se ti bannann m ta vann, m ta vann m fè 2 goud sa m ba w la wi. M te kite nan boutik la. Men kounye a mwen fò m al ak liv la nan men menm sachè a m pa jwenn. Mezanmi Bondye papa, men gade yon mizè pou mwen non granmèt. Gade yon mizè men bon. Pou m ba yo kochon an se sa ye non pitan mwen. Sa pa ka pran. Men pita papa. Mwen fè manje kite pou mwen. Anben, bon, ou pa manje di blanch ankò? M pa konn, m pa manje graten. Anben bon, ale pitan. Pitan m pa dekouraje non pitan. Ou wè kòman lavi a ye? M ap bat mizè fò pou m wè si w ta ka rive yon degre pou wè kisa n a fè pitan. Pitan m pa dekouraje non pitan. Lè a rive m ap. Anben ale pitan, m ap tann ou wi pitan. Ok. Anben ok. Gen lajan Disco. Nèg la wi. Poze. E sa k jere menm. Ou konnen poze menm. E m pa wè lekòl la menm. Ou konnen m te kite lekòl la byen dat menm. E ou menm, sa w ap fè lekòl la toujou? Non, mwen fò m fini lekòl, mwen paran m di m fò m fini lekòl pou mwen moun nan lavi. Wi se vre m konprann. Se ane k ap chanje menn. Ou pa ka rete nan menm kat la menn. Ou wè m kite lekòl, nou te zanmi, nou kite lekòl kounye a, ou toujou rete nan lekòl la. Non, mwen wè sa paran m di m se li k ap ede m, se sa k fè mwen lekòl la m ap toujou kontinye. Yo, ou pa wè jan m fre menn. Ou pa wè ki jan m ye menn. Se fanm ki mete m konsa wi menn. M toujou rete nan kat lekòl menn. Wi, m wè w fre. Ah monchè menn, ou ta toujou chanje kat ou menn. Ane k ap chanje menn, ou pa ka toujou rete nan menm stil menn. Paran w malere. Mwen e papa m ki mete m lekòl. Granmoun nan m te toujou di m ke lekòl la se li k ap fè m rive nan lavi. M ap kontinye lekòl la m lè m tèmine pou m ka yon moun nan lavi, petèt m ka nenpòt gwo moun, gwo tèt. Konprann sa w di a menn. Men, non 4 ou rive la menn. Fò te ka bat pou kite lekòl la menn. Yo, si w pa kite lekòl la, nou pa ka zanmi non menn. Konprann mwen, nou pa ka zanmi. Pase, m byen kwè nan 4 m ye la, fò te ka nan 4 sa tou menn. Mwen sa m pa konn, sa m pa konn kòman w ap fè, men mwen m ap degaje m, m tèmine lekòl. M tèmine lekòl pou m on moun nan lavi. Sa e pa moun ki gen. Mwen ki te ou, m t ap kontinye lekòl pou wè si w te ka yon gwo tèt nan lavi. E pa sèl koze fanm, mete rad ki enpòtan nan lavi. Fò demen tou, lè ou gen yon timoun, fò w ka bay manje. Ou wè tankou si papa m te rive fini lekòl, jan l ap bat pi fè m fini an. Ou wè jounen jodi a, m pa t ap malere konsa. E pa vye tenis sa m t ap pran pou m al lekòl. Yo, ki afè lekòl? Tande, tande. Kounye a, lè w ba yon fanm gwòs, Èske kounye a l ap ka toujou okipe w? Kounye a w ap oblije travay di pou bay manje, pa degaje w fini lekòl ou. Ki afè de lekòl sa w wè pale m nan menn? Yo menn, yo, kòm di m p ap fè anpil pale anpil avè w la menn, m gen pou m al regle yon bagay lakay la menn, pase m pa konn kilè n ap kwaze ankò. Konprann mwen? M pa konn kilè n ap kwaze ankò menn, fò w kite lekòl, m pale w. Anben mwen m la nenpòt lè tankou w vle nou kwaze, si w pa wè m lè m ap soti lekòl ou ka jwenn mwen lakay la pou nou pale. Anben na pale ankò zanmi. HM Wicked baby. Big Sholo Lega. Oh, oh, ti jèn, sa k gen la? Ah, nèg la ye men. Yo, yo, kòman sa ye, papa? M la, ou konnen. Mwen k ap pase ti mizè a. W ap konbat ak lekòl la menm. Mwen oblije, se li k ka ede m nan lavi. E sa menm, menm, e sa, papa. Yo, e sa k jere menm. Ou konnen nou poze, papa. Mwen renmen ti bagay sa anpil. Konbyen w achte menm? Mwen m bezwen achte youn, mwen renmen bagay sa anpil. E pa mwen m k achte non, m panse m gen plizyè lakay la. M panse si w renmen sa, m pa gen pwoblèm. M pa konn si w ap pran la oubyen tou, w a tcheke m lakay la menm. Fè m kado l non silvouplè. Ok. Kòm mezanmi m ye, ou konnen. Nou pa ka nan pwoblèm pou sa. Yo, ok. Talè, talè, talè. Avan sa tou menm, ou wè James pou mwen yo. James? Ya. Mwen misye pi ba a, misye di m konsa e zafè fanm li l ap jere. Ay se fanm k ap mete rad sou li, misye di m on fanm kite lekòl, misye pa vle al lekòl. Ay mwen m di konsa mwen m ap kontinye lekòl mwen, m pa kont opinyon. Ah misye abandone lekòl la menn. Wi. Antouka frè m, m swete w kenbe la baz. Pa lage menn. Ok. Bon bagay la nou menm. Se son frè m. Ah mèsi anpil. Pase mwen m ap lage la menn, ou konprann. Mèsi anpil. M ap lage m p ap rete menn. Sa k pase menm? M pa wè pou ki rezon m ap rele, li pa pran apèl la, ban m eseye rele ankò. Li pa pran apèl la non, m bay vag. Jis mete m kanpe la, li pa janm vini, m pa konnen poukisa. Ou mete m kanpe la lontan. Bonswa. Bonswa. Kisa fanm sa ye pou ou tou? Jan m depanse nan ou menm?